Ya. Ah, sèvitè pa m, si m ta di w. Avayè swa, lè m te fin pale avè w la, m al kot doktè a. Maladi a la. Ah, li fè m malonèt lòt bò a, wi. Tèt chaje. M ap pale avè l, li fè m gwo malonèt, wi. Wè mwen, m p ap tounen lòt bò a ankò. Mwen menm? Tounen lòt bò a ankò, se jamè. Yo konn di, kretyen pa fè sèman. M pa fè sèman non, men m pa pral lòt bò a. Mwen menm, he! Tèt chaje. M pa pral lòt bò a. Lòt jou, sè Valentine te vin kote m, nou t ap pale, men sa w panse si toutfwa nou ta pran yon randevou, nou ta pale, nou ta rele Jack la, epi nou ta al lakay li, nou ta fè yon ti pale avèk madanm ni. Sa enpòtan, wi, sa enpòtan, men mwen menm m pa pral pale avè l non. W ap rele Valentina pou l pale avè w, pou nou ranje nou, nou pale avè l, men m pa pral lòt bò a. Men pandan nou nan lari a la, ban nou tou rele sè Valentina pou ke nou ka pale. Ok? Dakò. Talè. Masè, kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Bò kote pa w, kòman sante a ye? Anfòm, anfòm. Bon, kidonk, m pa konn si ke m deranje w non. Ah, ok, ou pa okipe anpil la. Ok, se trè byen sa. E mwen sou plas la la, m pa konn si toutfwa ou ta pase bò kote m pou ke nou ta fè yon ti pale, mwen menm avèk sè Anna, m panse nou te ka fè yon chita pou nou ta fè yon ti pale. Anben ok, ya, ya plas sa, pa gen pwoblèm. Anben ok, m ap tann ou la. Dakò ma sè. Li aksepte? Ya, l ap vini. Kidonk nou pral fè yon chita epi pou nou ka tann li. L ap tann nou, nou pral tann li? Nou pral tann sè papa, ou konnen se li k ap vin jwenn nou. Ok? L ap di anpil li menm. N ap tann li. Ann ale. Wi, alo, Johnny. Oh, anfòm wi patnè pa m, kòman nèg ye? Bon, gras a Dye, gras a Dye, men nèg anfòm, men nèg anfòm. M panse ke se de menm pou ou tou, men tout bagay anfòm, gras a Dye. Ok, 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 sa m renmen, ok. Oh, oh, ou te bezwen mwen an ijans. Oh, ebyen, ebyen, monchè fò m di w men, ou gen anpil chans wi men, ou gen anpil chans paske, men se preparatif m ap fè la pou m sòti wi la, e lakay mwen m ye la wi, donk se preparatif m ap fè pou, wi, ou pa tande m? Alo? Wi, mwen di w, yeah, m di w konsa ke ou gen anpil chans, okontrè, men se sou preparatif ke m ye la, donk pou m sòti, e ke si toutfwa ke ou bezwen m, e pa gen pwoblèm, ou kapab chèche rejwenn mwen, m pa gen pwoblèm non, donk se sòti nou al sòti, m pa gen pwoblèm, e petèt sa w ap di m lan, kòm ou di w ap ka di m pa telefòn. Wi, m lakay mwen la. Yeah. Ebyen, ebyen ok, pa de pwoblèm. Jis pran moto, men fò m di w byen, byen antandi ke m pa rete nan menm apatman ou konnen m te rete a ankò non men. Èske w konnen nan kay Antonio te rete a menm? Nan apatman Antonio, yeah, e la, e la ke m ye kounye a, ok? Ebyen ok patnè m, anfòm, anfòm. Yeah, m ap espere w. Yeah. Men dat sa papa, fò w gaye menm. N ap tann ou la lontan wi. Oh oh, bon nou pa menm konn sa m t ap regle menm. Bon nou wè m rive vit la. Gade yon masèn gen wi. Nou wè m rive byen vit la, pa gen pwoblèm non. Ann pale bagay serye mezanmi. Se pa sa nou vini, nou vin pale bagay serye la. Mezanmi, afè bagay Jeff la la, sa ban m pwoblèm wi anpil wi. Pa pase m non sè Ann. Sa ap domine m anpil. Sa ap domine m anpil. Men kòm nou reyini la, m panse nou kapab planifye tout bagay kòman pou nou arive sou Jack la pou ke nou ka pale ansanm avè l. Paske jan sa ap pran lari la, jan bagay yo ye nan lari a la, se tèt chaje. Ou konprann? Paske madan Jack la gentan, non l gentan ap site. Paske se nou, se nou ki pou ede l. Sa vle di, nou pa la nou menm pou n pale, nou la pou nou ede l nan lapriyè. Epi sekou pa nou an pou n ba li l. Ou konprann sa m di w lan? Jan m di w la, mwen menm, m pa pral lòt bò ankò paske se yon gwo malonèt, nou konnen lòt jou a, sa l te fè, m pa pral lòt bò ankò, men m renmen l anpil, e zanmi m li ye, men m p ap ba l konsèy ankò non mezanmi, m pa pral lòt bò ankò. Ou pa ka di w pa pral lòt bò ankò. Si e sèvant Bondye nou ye, yon bagay rive, n ap toujou ede l nan lapriyè, pale avè l, menm si moun nan pafwa moun nan di yon bagay, se pa li non k di l. Satan li menm li toujou ap chache yon bann kote k gen tou vid. Pou l antre, kòm li gentan konnen moun nan bezwen yon bagay, l antre nan sa, e pa fòt li si l pale konsa. Non, sè papa, tande yon bagay. Menm lè moun nan bezwen timoun nan vrèman, men gen de pwopozisyon yo pwopoze w, ou pa dwe antre ladan yo. Jamè. Paske y ap pale w de yon doktè de demen. Sa vle di ou konprann lòt men an se bagay dyabolik li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di fò madan Jack la, fò madan Jack la te gentan wè sa. Wi. Men telefòn ou ap vibre wi. Ah. E pa sa manman. Bon, mwen m pa konprann nou menm non. Nou pa janm jwenn li. Sou vibrasyon. Tande non timoun, an palan de sa, e Jack la k ap rele m la. Ah, Jack la, li byen bon wi. Eskize, talè. Jack pa m kòman w ye? M anfòm wi sèvitè pa m, kòman sante a ye menm? Bon ou konnen gras a Dye tout moun anfòm bò kote pa w menm. Se sa. Bon m konn kòman bagay yo ye. Kidonk, tande non. Ah, ou te bezwen m vrèman? Ah, se trè enpòtan. Enben, nou sou plas la la, m pa konnen si ou ta tou pase jwenn nou. Nou tou pre bò lakay ou a la. Ah, enben oke. Enben oke, ou mèt soti, nou sou plas la la, mwen menm avèk sè Ann epi sè Vava, pou ke nou ta pale. Enben dakò Jack pa m, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Pòte w byen frè m. Dakò. Ah, m byen renmen rele w la. E Bondye, fè Jack la rele w la. Ah. Paske menm Bondye wè sa enpòtan pou nou pale avèk Jack. Nou pa ka pa pale avè l, bagay yo ap depase lè bòn. Tankou fidèl legliz la nou ye tou. Nou pa ka gen gwo bagay konsa se pastè a konnen mezanmi. Ay. Se bagay ki pa ka fèt konsa non. Antouka n ap tann li, li prèske rive ok. Monchè Bò Sanel, se jan m di w la. M vin kote w la frè m, pou ban m yon repons definitiv, paske mwen pasyan, m pa ka tann ankò. Pa ka tann ankò? M pa ka tann ankò. Ou di m sa k ap fèt. Paske mwen gen de twa patnè m mwen byen avè yo, avan yè m ap pale avè yo, m fè yo konprann ke m ap jwenn tout rezilta m. M ap jwenn tout bagay mwen kat su tab. E mwen menm di nèg yo ke travay la ap fè m moute an pwomosyon. Sa k gen pou fèt. Non sèlman w ap jwenn travay la, E m ap jwenn yon bon rezilta, m ap moute an pwomosyon. Osanèl, mwen mè de pasyans. Donk mwen vin kote w, mwen bezwen yon repons definitiv nan men w. Kisa w ap fè pou mwen menm? M pa ka tann ankò. Monchè men, e jan w te wè m di w la menm. Sa vle di otomatikman w prè la, depi Bondye fè w prè la, ok, tout bagay deja nan men w. Ou wè sa m di w la, tout bagay deja nan men w. Sof ke ou konnen w pale de pwomosyon. Ou konnen si w ta renmen pou w jwenn pwomosyon fò w ogmante yon ti bagay, ou konprann, mete yon ti bagay anplis. Monchè, m pa gen pwoblèm. Fè kè, ou konprann, moun k ap fè travay ou fè kè l kontan, ou konprann, fò w fè kè moun nan. Monchè, m pa gen pwoblèm. M prè pou m depanse tout avan m, tout sa m gen. E sifi ke m konnen m ap jwenn yon bon rezilta. M ap jwenn yon repons definitiv, yon bon solisyon. P ap gen okenn pwoblèm monchè man. Sof ke, sa vle di m pa konnen, se ou ki konnen èske nan semèn nan la, tout senpleman, tout bagay ap deja nan men w, klè kou dlo kòk, tankou moun yo konn di a. Monchè Bòs Anèl, si w prè kounya la, m prè pou m ale ansanm avè w kounya. Pandan nou chita la, an nou fè yon avanse, ou konnen nou menm nou nan tou dèyè plas la, ou konprann? Pou nou wè si n pa wè Jack ap vini. Oh, Jack mwen! Sèvitè. Kòman w ye sèvitè? Anfòm wi, Jack mwen. Bondye beni w wi, Jack. Bondye beni w. Kòman sa te ye? Konnen nou la. N al fè yon ti chita pou ke nou pale. Fanm yo bèl wi. Ah ou konnen nou nan gras Bondye nap beni. Se byen, se byen. Jak mwen, m byen kontan ke m te rele w nan telefòn epi ou te byen bezwen nou tou. E sa m tande kap pase la Jak la, se bagay yo tèt chaje. Sak pase madanm ou menm? Pale ansanm avè nou menm. Jak ou nan pwoblèm, pitit gason. E nou pa mande m koze. Ou konnen istwa afè doktè Demen an. Ya, ya, ya. M te fè yon leve, m al konsilte doktè a. Ebyen, lè m rive, se le san de Jezi ki mete m deyò pou sa m wè. Pitit gason m, sèvitè pa m, sa m wè lakay gangan sa a, doktè Demen sa a, se yon gangan, se yon dyab wi. Djak la. Genlè se sou li yo gade yo kreye dyab wi. Dyak la pou jan nou fè w konfyans, dyak la, epi w al kay dyab. M pa t konnen se yon doktè de men, y ap pale de doktè de men. M te al gade pou m te wè ki sa k doktè de men an, ki sa l pote. Men mezanmi. Pitit gason m, sèvitè pa m, lè m rive la, e le san de Jezi ki mete m deyò wi. Dyak la, pou jan nou konnen w pwisan, dyak la, epi w al antre la ankò, dyak la. Ok. Brèf, lè m rive lakay mwen, lè m sòti, kounye a m rive lakay mwen, m ap eksplike madanm mwen kisa m te wè, kòman aktivite yo ye, kisa m te wè lakay doktè de men an. Touye madanm mwen rache l. Se li menm, se la pou li, se la pou l ale. Se sa pou l fè. Li di, bon, li tèlman pale avè m, li di m konsa, jan l ye, li ye li menm, l ap gen pitit li kanmenm. Se sa k fè m rele nou la pou nou ban m yon konsèy antanke sèvitè m, antanke fidèl mwen, pou nou ban m yon konsèy mwen menm pou m konnen kisa pou m fè. Monchè, ou konnen menm jan ke m te di w lan, ou konnen se sou sòti m ye. Donk, e preparatif m t ap fè pou m sòti. Donk, sa vle di ke pou kounye a la, m p ap ka al avè w kounye a. Ou wè sa m di w lan? Donk, m rete kwè dan sèt semèn. Ou wè sa m di w lan? Donk, n ap pran randevou, ou wè sa m di w lan, pou ke m kapab al avè w. Ou wè sa m di w lan? Paske deja m di w ou mèt fè tèt frèt, tout bagay ap deja nan men w klè kou dlo kokoye. Ok, fikse m yon dat, ban m yon lè egzak. Bon, jan ke m di w lan, dan sèt semèn, m pa konnen si se apati de lè dimanch, ou m okazyon, men dan sèt semèn menm. Ebyen ok mon frè, pa gen pwoblèm. Sa m di w lan, donk, se sa m ap tann, sa m pran swen m anfòm, m pa konnen. Ok, ok, Johnny, anfòm. Tèt chaje, tèt chaje. Bagay yo melanje nan men m. Dyak la, mwen sa m ka di w, lè w jwenn sa lakay ou te fè m gwo malonèt. Mwen m di w m p ap pile lakay ou ankò, men akoz e sèvant a sèvitè nou ye, m p ap pa ba w konsèy la. Men, sa m tande a, li grav. Men sa m ka di w, ret nan Bondye, paske se Bondye k ka ba w pitit. Men mezanmi, kiyès k bay doktè Demen sa la? Bagay yo anpil timoun, bagay yo anpil. Wap fè pale nou mal wi. Sa pa doktè Demen non pitit fi m. Sa son dyab wi. Sa son dyab wi doktè sa ou tande doktè Demen sa. On dyab wi. Fò nou gen pridan, fò nou fè pridan. Mwen menm sèl konsèy m ta ba ou Jack la se rete nan lapriyè, toude lakay Bondye paske pa gen anyen Bondye pa ka fè, wap jene paske Bondye ap ede w nan sa. Paske nou pa ka kite dyab la fin fè sa la, paske lapriyè depi w priye pa gen chenn li pa ka kase, pa gen bagay lapriyè pa ka fè, pa gen pòt li pa ka ouvri. Ou konprann sa m di w la? Sèlman fè Bondye konfyans, kwè nan li epi tou lap rezoud tout bagay. Aprè Bondye m nan pitit fi m pa gen ankò, pa gen ankò. Jack la, m pa konnen non. Si toutfwa m ta pwopoze w nou ta fè yon jèn pandan yon 5 jou, nou ta al sou lamontay, pou ke nou ta priye. Paske lapriyè, jan w wè sè papa di w lan, pa gen anyen lapriyè pa ka fè. An nou fè yon jèn, n ap fè yon 5 jou n ap jene pou ke nou mande Bondye wout. Paske direksyon madanm ou ap pran la, bagay yo depase lèbòn. Pwoblèm. Sèvitè. E si bagay sa. Pi gwo bagay la w di m la wi sèvitè. E si bagay sa rive nan bouch pastè, Jack la m garanti w w ap sou sanksyon. Mwen pap janm kite l. E sèl antre nou la wi m pale bagay sa. Men Jack la mwen menm konsèy mwen pou nou, an nou fè yon jèn pandan yon 5 jou, nou jene pou ke nou pou nou jwenn avèk Bondye pou tout bagay rezoud. Men sèvitè se pi gwo bagay la w di m la wi. E mwen menm. Se pi gwo bagay la w di. Kounya la se planifye pou n planifye kilè n ap fè l wi. Mwen menm m prè wi. Paske aprè Bondye pa gen anyen ankò non. Mwen menm Bondye ka banm pitit, mwen m pa nan dyab non mwen menm. Ebyen ok sèvitè. Se Bondye ki ka ban mwen li ki ka banm pitit la wi sèvitè. Pa gen pwoblèm sèvitè. N ap ede w priye epi n ap rejwenn n ap pran tan sa pou ke nou kapab fè jèn nan pou ke tout bagay ka. Ok sèvitè pa m, pa gen pwoblèm mwen menm mwen prè. Epi nou gen pou nou rejwenn avèk madanm ou tou pou m fè yon ti pale ansanm avèk madanm ou. Men ou konn nou pa konnen, n a pale avè l, n a pale avè li. Si l vle repliye, l a repliye, si l pa vle repliye, mwen menm m ap toujou met jenou m atè pou li, paske sa m ka fè. Men Jack la menm, moun sa ki pran tèt li menm. Hey, pwoblèm wi. Mwen chanje, li pa menm jan non. Ooh, Jack la, nou pap tèlman rete non, Jack la, nou pral nan reyinyon jenès la. Nou te jis bezwen pou nou te fè yon ti pale. Anben pa gen pwoblèm non, m kontan sa anpil wi. Anben ok Jack la, pòte w byen. An palan de sa Tina, la byen bwè la wi. Men domaj, pa gen kèk sou nou. Ou wè bòz misye chèch la. Pa bay nèg sa nan sèvis la, l ap tiye w. Sa bon, m pa ka pa la. Mesye, mesye, an jwèt konsa mesye, nouvèl kliyan Robinson genyen an, li pa pale ditou non mesye. Ou konn sa? Li ka chaje kliyan? Wi, mesye, rèd wi baz, 100 baz. Ay papa, ou ka di baz. Dilo, on voit ça que. Mesye, gen la mesye. Se sa. Ah, ou mennen moun nan kay la, wap pa gen bagay wi. Mesye, m konnen nou. M pa mennen moun pou nou la a non. Se, sa e ti boubout lan. Eh, sa e zanmi mennaj mwen. Medam, nou ka salye mesye yo. Salye mesye yo. Antre non. Kòman w ye la, bòs mwen nan? Mwen byen wi. Ki mirak avè w m t ap panse la wi. Se vre? Wi. Ah, ebyen, e poutan, e ke dyak la m te bezwen la? E kot dyak la la? Dyak la pa la non, dyak la sòti. Ah, mezanmi, madan dyak la, e dyak la m te bezwen la, e madan dyak la? Ebyen, dyak la pa la non, kòm m te byen bezwen w, ann al chita pou n pale. Ou te bezwen m? Wi, m te vrèman bezwen w. Ah, men bon, m pa vrèman, m pa tèlman rete non, antouka, bon, antouka, m pa gen pwoblèm, m ka ba w yon kèlke minit, ou wè sa m di w la, men m pa tèlman rete non. Ebyen, oke, bòs Nenel, m konnen w pa t ap refize m sa, vin chita, n ap pale. Wi, oke, pa gen pwoblèm. Chita non, bòs Nenel. M pa ka konprann ou mete w alèz non cheri. Non. Sa! Yon galan isi papa! Se yon galan. Ah, ah monchè, tout moun fè jès mwen. Te ka wè m chita mwen. Te ka wè m chita monchè. Ah Melson papa, gen mennaj nan bouch nèg map tande gen mennaj, trayi papa, trayi baz. M pa ka trayi, m pa ka trayi baz la mwen. Si m te trayi baz la mwen, baz la tounen nan mwen. M tounen la jodi a mwen, m vin prezante nou boubout la mwen. Hein? Ah monchè, m pa ka trayi nou. Ti ba, gen papa. Se kèk pawòl papa. M pa ka di nou mesye. Imajine, imajine nou kòman ta fè konnen m te dwe. Ah Melson m pa ale monchè. Nou poze, poze, wap fè bèl nan lari a, wap fè bèl. Kote sa gen bèl wi. Macha bèl moun. Hein? Macha bèl moun. E sèl ti madanm nan sèlman papa, sèl ti madanm nan. Alèz. Ou konprann? Yeah. Apre sa, sa k pase menm papa? Oh! Oh! Papa la, se, James pèdi, nou pèdi. Sa k obsève. Se bagay k ap pale Nelson papa, pale fò, papa, pou tout moun tande. Sa w di konsa nèg la ti madanm li yo? Ou konnen m pa ka trayi l, ou konnen m pa ka trayi l. Mwen yon minit, mwen se yon apèl. Mwen pa konn fè yon minit la, silvouplè. Mèsi. Ti romans ka fèt, m renmen sa anpil. Alèz kole wè. M renmen sa, love sa anpil frè. Ah, m ta raple moun nan pri a. Pa gen bagay. Sa pase? Ou te gen ijans? Non. Non, pa di, pa di. M pa prete anpil, m cho, m cho, m pa alèz. M cho, m ti jan. Ou konnen. Sa pase? Moun ap men fò vin ansanm avè nou, vin nan kòmsi pou nou pale konsa. Fò mete w alèz cheri, fò mete w alèz. Men sa k pase? Cho, la fè cho. Sa k pase menm madan Jacques la? Bòs Nenel, di m non, ou konnen m an atant ou, sa w regle pou mwen la menm? Ki rezilta w pote? Bon, alò, madan Jack la, konsènan de bagay yo vrèman, fò m di w, m toujou ap panse pou ou tou. M toujou ap panse pou ou madan Jack la, ou wè sa m di w lan. Alò, fò m di w, okontrè, m toujou an kontak avèk medsen an, m toujou an kontak avèk li. E ke, bon, menm maten an, m t ap pale avèk li la, ou konprann. Donk, pou m wè kòman ke m ka ede w pou nou sòti, pou sòti nan sitiyasyon sa ke w ye a madan Jack la. Sa m di w lan, m ap fè tout sa k posib, sa m di w lan, pou m kontinye avè w madan Jack la, ou konprann. Mèsi. M wè vrèman w sousye de mwen. Ebyen, ou t ap pale de li, ki rezilta menm sa k tonbe? Bon, alò fò m di byen Madan Dyak la, li poko ban m okenn rezilta Madan Dyak la. Men kanmenm, m panse ke nan semèn sa a la, ou konprann, donk m ap di w ki sa k tonbe, ou konprann, n ap pran randevou, m ka di w kòman ke n ap fè sa, ou wè sa m di w la. Epi nan semèn nan kanmenm, m ap wè kòman ke m ka fè yon fason, ou wè sa m di w la, pou m fè w rejwenn li, pou m mennen l lakay li, pa gen pwoblèm. Ok Dyak la, ou wè sa m te di w? Ou se sèl grenn moun Bondye mete sou chimen m. Vrèman vre, ou wè jodi a la se ou k kanpe sou chemen m. Wi, vrèman, m konprann. M konnen sa, m konnen sa, madan Dyak la. Bon, madan Dyak la, ou mèt poze w, ou mèt trankil, pa enkyete w, madan Dyak la. Jojo di m nan semèn nan? Wi, nan semèn nan, nan semèn nan, madan Dyak la. Ebyen ok, m ap pase kote w, m mèt pase kote w nan jwe w. Wi, m ap pase kote w nan jwe w. An, w ap pase kote m. Si m pa jwe non, m ap pase kote w wi, mwen, ou konnen ke m prè pou m fè tout sakrifis pou sa. Wi, pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm. Donk, si toutfwa ke m pa ta pase kote w, ou mèt pase kote m, just ban m yon kòl, wè sa m di w la, epi pou nou ka rankontre pou m mennen w. Madan Chantal! Enben, ok, Dyak la. Enben, ok, madan Dyak la. Enben, m kontan wè w. Bondye k voye w la pou mwen, wi. Enben, ok, madan Dyak la. M vrèman kontan, madan Dyak la. Mwen menm tou, wi. M kontan ke mwen, madan Dyak la. Bonswa. Eh, mesye, medam yo pa vle rete, mesye. Kote medam yo ale, mesye? Wi, sa n ap fè? Antouka, m byen kontan la, n ap wè lòt fwa. Rantre non moun nan. Bonswa. Oh, Yak la pase bon? Wi, se mwen menm. Kòman ou ye? M anfòm, ou menm? Mwen trè byen. Manman w pa la? M te fèk la, l soti kounya. E vre? Wi pitit fi m, poukisa w pa janm ou pa janm vin legliz la? Poukisa w pa vle fè menm wout avèk manman w? Jan manman w bon moun, hein? Fè menm wout avèk manman w. Dyak la, m poko prè pou sa kounya. Lè m prè pou sa, m a di w. Ebyen pitit fi m, dyak ou la pou priye pou nou nenpòt lè nou vle. On bèl timoun tankou w, ou ta sipoze nan asanble a bò kote nou, ou ta sipoze ansanm avè nou. On bèl timoun tankou w. Jodi a menm se vizit sou vizit m ap resevwa wi. Oh, te gen fèt la? Non, pa t gen fèt non. Tonton l fèk sot pase la kote m. Oh, vrèman, li la? Enhen, li fèk deplase. Kòman w ye pitit? Mwen anfòm, men ou menm? Poutan m pa t twò rete non, paske m te pase wè nou. Enben, pa gen pwoblèm, m kontan ke ou pase wè m. Kot sè Love Martine? Li t ap vini, men li sòti. Ah, enben ok. Enben, w a salye l pou mwen? Dakò, m ap fè sa. Enben, m kontan wè w wi. Dakò, mwen menm tou. Pridan nan wout lan? Dakò. Dakò. Dyab la, m poko prè pou sa kounya. Lè m prè pou sa, m a di w. Ebyen pitit fi m. Bon pitit fi m, poukisa w pa fè menm wout avèk manman w? Manman w deja konvèti deja, ou konprann? Vini jwenn nou non. Dyak ou la pou priye pou ou. Dyak ou la pou priye pou ou. Vini. Konprann? Vini jwenn nou. Vini jwenn nou pitit fi mwen. Dyak ou la pou priye pou ou. Nenpòt lè w prè a ou mèt vini jwenn dyak ou. Dyak ou ap priye pou ou pitit fi m. Paske yon bèl timoun tankou w pa gen dwa rete deyò a. Ou pa gen dwa rete deyò a, vin jwenn nou, vini jwenn nou pitit fi mwen. Vini, Bondye ap beni w. Bondye ap beni w pitit fi m. Bon, lè m prè pou sa, m a di w sa. Dakò pitit fi m. Dakò. Ebyen, m te pase wè w lè manman w vini, w a di manman w m te pase wè l tande. Dakò? Ebyen m ale wi. Dakò. N ap wè tande. Ok. Dakò. Men pitit fi m, fè yon ti anbrase djak ou non. Bra djak ou an akolad. Regle la menm. Gadon baz menn. Ah sa fè lontan m pa wè w wi menn. Ah ou konnen nèg ap monte desann. Ah ou pa janm wè Bruce Lee menn. Depi lè nou tap pale ansanm nan baz la pase misye te gen yon ide pou l al konvèti menn. M al kay misye menn, m ap chache misye tankou balèn menn, m pa janm ka wè misye non menn. Se pa ti radòtè a? Ah wi, frè Bruce Lee, la li ta pral konvèti. M di w frè Bruce Lee. Monchè. Bon sa wap vin ankò cheri a paske men kou mwen lon m paka jwenn ou bebe sak pase cheri a pa m fon plan pou entènèt ou gentan fini kokòt waw bebe sa wap fè la wap mache nan lari a konsa cheri li dwa ou ap jèn gason krèlò wi pa banm manti cheri sensè bebe mwen diw m pa kwè w non. Cheri sa fèm plezi la. Oh pa la tande bebe. Ou wè kouzin mwen an sa m te vin ansanm avèl la? Wi sa te vin avèl avan yè la wi. Pa banm kòm zanmi. Bebe ou cheri kòman sa pa banm kòm zanmi? Bon menm kouzin mwen li mwen pa fè konfyans. Oh cheri doudou m pa fè konfyans tou. Antouka bebe. Fè Najou konfyans dakò? Pandan w ap pale de frè Wisly a, monchè, tou dènyeman, si m di w depi kilè m sonje m wè misye. Depi kilè? M te al lakay misye. M te gen yon, m te di, m te rive kay misye, m di misye m gen yon revelasyon ke m fè pou li. Manti. Mwen pou li monchè. Si w wè jan misye kare kò l, li ouvè kò l sou kabann lakay li, al atann ke se yon bon bagay m pral di. Men sa w di l la menm. Li konprann se de bagay Jezi Kris m pral pale. Hey! Rakonte m toujou menm. M kòmanse ansa misye, m di misye konsa, ou konnen w te, m estime ke w te gen rezon. Misye di, ah, ou konnen, lè n t ap pale nou pa radote, n t ap radote. Men misye poko janm konn kisa ki revelasyon m fè. M pral di w. Lè m di misye konsa, ou konnen, yèswa m reve, e pliye w ap pliye ti granmoun anba, e ponpe w ap ponpe sou ti granmoun anba. Pliye wi, si, si. Pliye, baz. Misye tèlman fache, misye mete m deyò e dènye jou sa m. Non, m t ap mete w deyò tou, men w pa t wè l voye tounen. Pa t wè misye voye non. Tande w pawòl. A men m pa janm wè misye non men. Nan ka sa la baz, si w ap chache misye e mwen menm m ap chache misye ak balèn m pa janm wè misye, m al lakay li pòt li fèmen. Ou kwè misye ta gentan konvèti pou l al nan misyon? Misyon? Ou ta gen radòtè sa lakay ou nan misyon ta voye l? Moun ki gen anndan pa ka al nan misyon. E misye ka al nan misyon?